Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen rantre lakay nou kòman nou ye. Mwen se Guervil Haiti yon lòt fwa ankò nou kontan pou n kapab pote videyo pou ou. N ap di w pa bliye abòne nou sou TikTok, abòne nou sou YouTube, abòne nou sou Facebook pou kapab jwenn tout enfòmasyon ke nou mete deyò. Gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti, nou konnen ensekirite a toujou ap vale teren nan lakou peyi Dayiti. Nan metwopolitèn Pòtoprens lan, ensekirite a pa janm sispann vale teren kote plizyè moun toujou kontinye ap mouri anba kout bal bandi nan metwopolitèn Pòtoprens lan. Pandan semèn nan, nou konnen, donk sa vle di nan zòn nan, anba lavil te gen anpil katouch ki t ap tire ant bandi avèk lapolis, enben plizyè bandi deja bwè dlo bouch yo paske sitiyasyon an ti jan mangonmen nan lavil la pandan semèn nan. Donk nou konnen nou toujou pran responsabilite nou chak samdi avèk chak dimanch pou nou kapab pote rezime semèn nan pou nou fè w konnen tout sa ki te pase ann Ayiti kou aletranje. Sitiyasyon an nan peyi Dayiti pa ankò chanje paske ensekirite a toujou ap vale teren nan metwopolitèn Pòtoprens lan. Ariel Henry fè yon diskou pandan semèn nan, yon diskou tèt chaje konsènan de ensekirite a oubyen tou jan peyi a ap demare, donk san sitiyasyon peyi a ap devlope, donk li menm li pran dispozisyon l pou l kapab òganize eleksyon anndan peyi a pou kapab mete sekirite anndan peyi Dayiti. Nan Okay, donk nan Okay di fon, kote popilasyon Okay la te leve kanpe sou brenzeng yo, kote yo t ale met plante pikèt yo devan ayewopò nan Okay la pou kapab fè konnen Donk yo pap pran sa nan men prezidan, nan men premye minis lan ki se Ariel Henry konsènan de jan tretman ke l ap bay peyi a avèk sitiyasyon Matisan ki ap travèse ki de reprezante yon kach tèt chinwa nan zòn Matisan kote popilasyon an pa kapab travèse nan zòn Matisan epi genyen avyon k ap òganize vòl pou Pòtoprens avèk Okay. Popilasyon an ki ap viv nan malsite kote yo menm ki malere yo pa gen kòb pou yo kapab peye yon pasaj avyon pou yo ale Okay, enben trafik la paralize nan Okay, Okay Pòtoprens, konsa yo mande Ariel Henry fòk li kapab pran desizyon pou l kapab debloke Matisan avèk bandi sa yo ki ap simen latwoublay nan lakou peyi Dayiti. Sitiyasyon an nan entènasyonal la toujou rete kawo se an Ikrèn avèk Lawousi. Nan dènye tan sa yo Lawousi kontinye ap bonbade Ikrèn avèk gwo bonm, anpil gwo flanm dife pran nan yon seri de kay nan peyi Ikrèn. Enben se konsa anpil sitwayen Lawousi, anpil militè e Lawousi pèdi lavi yo, anpil se konsa tou anpil sitwayen nan peyi Ikrèn deja pèdi lavi yo. Donk sa vle di kote Prezidan ikrenyen an, donk sa vle di li ap chèche yon chita pale avèk prezidan wis la pou kapab jwenn yon akò avèk prezidan wis la, men pa gen anyen ki tonbe. Epi plizyè jounalis pèdi lavi yo nan peyi Ikrèn konsènan de gwo frap sa k ap pase nan peyi Ikrèn. Se yon sitiyasyon ki rete mangonmen pandan tout semèn nan, Lawousi kontinye ap pran yon seri de zòn okipe de yon seri espas nan peyi Ikrèn. Donk prezidan ikrenyen an, donk li pa kapab fè anyen pou bagay, pou sa k ap pase yo. Ebyen se konsa gen anpil kominote entènasyonal la yo fè konnen ki ap pote api zam avèk minisyon bay Ikrèn pou kapab goumen kont Lawousi. Sitiyasyon an chak jou anplis li angrave nan peyi Lawousi paske e nan peyi Ikrèn, donk sa vle di Lawousi kontinye ap pran yon seri de tèritwa, yon seri de zòn. Ebyen pandan jou, pandan semèn nan kote Vladimir Putin li t ap avanse e avèk yon mobilizasyon kote li te gen yon miktim ki t ap fè, li bat viktwa konsènan de viktwa ke l genyen sou peyi Ikrèn. Ebyen sa vle di sitiyasyon an, donk sa vle di li rete kawo pou Lawousi avèk peyi Ikrèn. Okenn lòt peyi ki nan kontinan azyatik la yo pa pote kole bay peyi Ikrèn paske pa gen yon moun ki mete men nan gè a pou kapab ede Ikrèn goumen, men anpil peyi yo di ke yo kapab voye api yo avèk zam avèk minisyon bay peyi Ikrèn pou kapab ede yo konbat Lawousi. Peyi a donk ap pase yon move moman ki si difisil e se konsa anpil Ikrenyen ap kouri kite peyi a ale nan peyi Polòj avèk nan peyi vwazen yo ki nan zòn peyi ki fè pati peyi sa yo. Donk sa vle di se dè milye moun, anpil grangou kòmanse tonbe, makèt pa gen manje, anpil zòn rezidansyal prive nan zòn sa yo, donk moun pa kapab sikile nan lari, ebyen se konsa Lawousi kontinye ap avanse sou peyi Ikrèn pou kapab jiskaske pou l wè si l te kapab pran kapital la ki se Kyèv, donk pou kapab e metrize e prezidan Ikrèn nan. Donk sitiyasyon an, donk li toujou rete kawo, donk nou toujou rete ap swiv pou nou kapab toujou kenbe w enfòme, donk tout sa ki ap pase nan kominote entènasyonal la. Nan Repiblik Dominiken, sitiyasyon an te on ti jan makawon kote anpil Ayisyen ki t al, e sa vle di ki t al fè yon bal nan zòn e Punta Cana, donk sa vle di sa pat pase byen, ebyen jiskaske anpil ladan yo, yo te oblije tonbe anba men lajistis peyi dominiken. Donk sitiyasyon an li vrèman li kawo nan Repiblik Dominiken pou anpil Ayisyen donk ki ap travèse fwontyè a pou ale nan peyi dominiken, dominiken yo pa bay piyay jan yo panse a. Gran pwen k ap domine aktyalite a, nou gen Moïse Jean Charles nan aktyalite a, donk sa vle di ki te e rete an silans e pandan semèn nan sou rezo sosyo yo gen anpil rimè ki t ap fè kouri, fè konnen Moïse Jean Charles malad, bouch li vire dèyè tèt li. Enben Moïse Jean Charles releve nan silans li fè konnen li fè popilasyon ayisyèn nan fè konnen ke li pa gen anyen se destabilizasyon ke y ap fè sou li e se defòmasyon ke y ap fè. Yo fè konnen Moïse Jean Charles li malad, li prèske mouri. Enben plis ke Moïse Jean Charles fè konnen li rete nan silans li, li pa pale, enben mesye yo y ap fè divèsasyon sou li menm pou fè konnen ke l mouri oubyen tou li prèske mouri. Donk Moïse Jean Charles fè konnen li an plèn fòm e pandan semèn nan, nan jou k ap vini la l pral kòmanse kontinye avèk vwayaj nan peyi azyatik yo, nan peyi e nan peyi Afrik, donk sa vle di pou kapab al chèche solisyon pou peyi Dayiti. Ariel Henry, donk sa vle di Ariel Henry sòti nan silans li pou fè konnen de tout fason gouvènman pa l la l pa danse kole avèk ni bandi, ni moun ki ap komèt move bagay anndan peyi a, li menm li kanpe tèt rèd, li pa tande l pa wè, l ap òganize e yon e yon e l ap òganize pou kapab fè eleksyon anndan peyi a. Sitiyasyon an li pa ankò fasil paske se yon sitiyasyon ki rete kawo nan peyi Dayiti. Te gen yon rimè pandan semèn nan ki ap kouri sou rezo sosyo yo fè konnen Martine Moïse ansent. Donk sa vle di tout se difòmasyon pou kapab kraze e eskanp figi Martine Moïse paske chak lè mesye yo sou rezo sosyo yo oubyen nèg ki ap fè politik anndan peyi a yo toujou ap fè yon seri de vye imay pou sal imay lòt moun plèzib anndan peyi a. Donk sa vle di rimè sa te kouri sou rezo sosyo yo fè konnen Martine Moïse li gwo vant, enben sa vle di fè konnen kòmsi Martine Moïse gentan ap fè zafè l oubyen tou pandan prezidan Jovenel Moïse te pèdi lavi l aprè 8 mwa, enben Martine Moïse il resanm ke li ta gen yon lòt nèg, se sa e popilasyon an ta vle esplike moun k ap fè difòmasyon sa yo. Sitiyasyon an nan peyi Dayiti se Babekyou li sòti nan silans li, li te nan zòn Sen Jozèf nan pòtay nan pòtay nan Pòtoprens. Donk sa vle di pòtay Sen Jozèf kote legliz Sen Jozèf t ap fete anivèsè l. Enben Babekyou li menm li sòti nan silans l ap mande Sen Jozèf pou l kapab fè kichòy pou peyi a, pou kapab sove peyi a nan sa l ye la. Nan zòn Kwadèboukè, sitiyasyon an pa ankò fasil paske te gen anpil katouch k ap tire nan Kwadèboukè kote lapolis avèk bandi nan Kwadèboukè pa t bat ba. Se yon sitiyasyon kote nou toujou ap swiv pou n kapab enfòme w. Plizyè bandi deja pèdi lavi yo nan Kwadèboukè. Donk bagay la li toujou rete kawo nan peyi Dayiti. Nan Matisan nou konnen sitiyasyon an bandi, nèg Vilaj de Dye, nèg Gran Ravin, nèg Tibwa, yo kenbe kòt Matisan an otaj paske yo pa bay peyi a yon chans paske chak jou bandi ap fè katouch chante nan peyi Dayiti. Donk sa vle di sitiyasyon anba lavil la pandan semèn nan te gen plizyè bandi ki pèdi lavi yo, donk sa vle di se konsa gen yon bandi daprè sa yo di pandan lapolis te desann machin nan li tap riposte avèk yo gen yon bandi ki pran yon machin, yon machin blende pou lapolis li mete van nan vwèl li, donk li ale. Jiskaprezan nou pa konnen si se vre men Garry Desrosiers li fè konnen yo ap cheche wè kòman yo kapab mete lòd nan dezòd nan peyi a. Anpil enstans konsène anndan peyi a yo fè konnen peyi a pa kapab rete konsa paske anpil sektè nan lavi nasyonal la ap fè yon seri demach pou kapab rive estabilize peyi a paske moun yo di yo pa kapab ankò. Nan Okay, kwè jan n te di w la konsa, popilasyon Okay la te leve sou brezeng yo, y ap mande pou yo kapab bloke ayewopò nan Okay la, donk sa vle di pou enpeche vòl fèt paske yo menm yo pa kapab fè vwa terès yo epi tout moun ap pase pa avyon pou yo kapab rantre nan Okay, enben yo menm yo an difikilte, yo di y ap kanpe jiska mayimi pou kapab konbat jan de bagay sa yo. Se tout enfòmasyon sa yo nou mete deyò pou ou, n ap mande w rete konekte. N ap rejwenn ankò nan pwochèn videyo. A la pwochèn. Tchaw tchaw.